Po w pi bèl. M konnen po m pi bèl. Ah, monchè. Ay, manti nan sa. Ay, ay, konsa. Pa gen moun ki ka kanpe anfas djaz la. Pa gen moun ki ka kanpe anfas djaz la. Pa gen moun ki ka kanpe anba anfas djaz sa. Pa gen moun ki ka kanpe anfas djaz sa. Pa gen moun, pa gen moun, pa gen moun, pa gen pwa. Pa gen pwa pou kanpe anfas djaz sa. Nou pa bezwen filtè cheri, vin jwenn nou, vin rankontre avè nou fas a fas. Men randevou nou, men defi nou. E blan malerèz sa ye la pou moun ta al kanpe anfas li la, pou sesi, pou sela, pou lòbèy. Se bagay sa, se bagay sa. Me guys, jan nou sot tande a la Florence oblije mete grif li deyò pou l pa dòmi deyò nan game nan. Li ta menm fè konnen ke pwodui pa l la se meyè pwodui ki genyen sou mache a. E nou ta pral jwenn Mendel ki lage slogan an, depi w pa ka bay Lyon plas ou pa la. Li pa pale a lòt moun ke Blondedy. E Blondedy ta fè konnen ke li menm li pap bay Lyon jan yo vle l la, l ap fè l konsa avèk yo. E nou ta pral jwenn Rachelle lekti ekriti a li menm ki soti nan silans li vin pale de koze Blondedy a. Pran san nou, pran tan nou pou nou tande tout ti detay ki gen nan videyo a. E pa bliye abòne, pataje pou nou ka jwenn plis videyo. Pou l retounen nan Facebook. Fò Blondedy foure kò l nan voye lyon an tou. Oubyen l tounen nan Facebook. Ou mèt ba yo Pa gen zen pwomosyon Blondedy, gratis pa nou gen nan zen groupi. TikTok pa gen groupi. Ba yo pwomosyon gratis nou nan zen yo kòman pou nou pa ba yo pwomosyon gratis ba yo pwomosyon. Ou wè l pa ranpòte w, li pa fè anyen pou ou, pa pèdi tan w pou w ap bay enèji w. Li pa fè sans, li pa menm enpòtan menm. Ok guys, li pa enpòtan, li pa fè sans. So mwen menm mwen bay enèji m kote m wè ki bon pou mwen. Kote m wè ki mache pou mwen, kote m wè ki rantab pou mwen. So depi w wè m ap bay on moun enèji m, ou wè m bay on dosye, on bagay enèji m, sè ke m ap byen pase ladan l. Ok? Sè ke m ap byen pase ladan l, m ap byen mennen ladan l, li bon pou mwen. Ok guys? Se moun sa ke mwen ye. So, m pa gen tan a pèdi pou bagay ki p ap mache pou mwen. So yè ta sanble te gon bwa kale k t ap fèt pou mwen la, m oblije m pa monte live paske m te twouve ke jan bwa kale a t ap byen pase, m te deja byen pase nan bwa kale a, m pa t oblije monte live ok. Yè zòn minwi nou te gentan a 10,000 dola kòmand ke nou te fè vè minwi, so m pa t bezwen monte live. E si se konsa nou prale, si se konsa n ap pwomote m, n a sonje m te di nou, lè nou peye pou pwomosyon kounye a tou peye pou mwen tou. Paske yo pral pale plis ke mwen ke yo pale de ou menm k ap peye pwomosyon an. Se sa yo te konn fè m sou Facebook, se li y ap fè m sou TikTok lan la. E m renmen l. Ou konprann? M renmen l. Yè m rete kouche, mari m te sòti, l fè jounen deyò. Li di m gade monte kabann ou kouche kote m kouche a, l voye ice cream ban mwen. Timoun m p ap ban nou manti, m met de pye m sou yon zorye anlè, m gade tout season 4 Bridgerton nan nèt yè, yè. M pran repo. M te bezwen repo. M gouye twòp sou TikTok la, m rele anmwey twòp, m jape twòp sou konn son ti chen ki san mèt. So yè m te pran repo timoun. M pa t kapab. Oh! M pa t kapab. I love you too guys, I love you too, m renmen nou anpil. Mèsi a tout moun ki kanpe avè m, ki sipòte m yo. Moun ki kanpe avèk mwen, ki sipòte m yo, ki ban m lanmou, ki ban m lebra. Pandan ke yo t ap bat pou yo desann mwen sou TikTok la, la kraze. Alò pa pandan yo t ap bat non, pandan y ap bat pou yo kraze m sou TikTok lan la desann mwen. Mwen di nou mèsi. Mèsi chak grenn moun ki te pase nan live mwen. Manko Kendji, Mendel, Kadachikoff, kiyès ankò, Mika, thank you chérie, mèsi anpil. Paske nan 2 dènye jou sa yo la, ou te kanpe, ou goumen, ou goumen, ou kanpe, thank you chérie. Ok? And I'm sorry m wè w frustrated, I don't know why you frustrated, but chérie, thank you, I'm grateful pou ti tan 2 jou te ban mwen an. Gen moun ou pa menm ba yon jounen menm. Mwen ou ban m 2 jou chérie, back to back. Chérie, I'm grateful my love. Paske ou se yon gran fanm, ou pase, ou vin lonje lebra ba yon lòt gran fanm Mika. So thank you chérie. Thank you pou tout ti konsèy ou te ban mwen yo, tout zouti ou ban mwen pou m vin nan batay sou TikTok lan la. Ok chérie, paske ou pran l, ou fè l tounen misyon pou te rele m nan telefòn pou te di m men sa pou fè, men sa pou fè, fè sa, fè sa. So chérie, I'll forever be grateful to you. Ok mon amour? Thank you chérie. Kadashikoff, my love, my darling, thank you baby. Lud Light, thank you. Mrs Joly thank you Julie Light thank you Kiyès ankò mezanmi kiyès ankò èske m bliye non yon moun Tout Blondedinators yo Cheri pokipe Mendel Mendel se moun mwen l ye cheri avan yè m pa la Mendel cheri Mendel pa gen okenn pwoblèm Mendel se biznis li l ap jere mwen menm m pa mete blòk sou biznis moun kite Mendel jere afè l cheri mwen a Mendel mwen a Mendel nou pa gen anyen cheri. E nou pap ganyen. Kite bòz la mache, kite l fèt jan w wè l ap fèt la. Leave Mendel alone. Lè n pase yon kote n wè Mendel ap pwomote whatever sa l ap pwomote a, di l Blondedy voye yon ti bo pou li. Fè mwaa tati Mendoudou. Mendel e pitit gason m li ye pitit. Mendel pa ka gen pwoblèm avè m. Lè yo te desann paj TikTok mwen se Mendel ak yon Kendji ki te ede m bati l. Ok. Paj sa ou gen 40 mil moun sou li ladann nan Mendel avèk Uncle Kendji sèlman fò yo mete nenpòt 10 a 15 mil moun sou li so m pa ka vin la pou m vin ungrateful to Mendel and Uncle Kendji m di nou sa se 2 moun ke m renmen anpil anpil Patrice pitit Bondye thank you chéri thank you mon amour la reine my choco coco Pa bliye la reine mete shop tiktok li an tou la reine ap vann sou tiktok la tou pase al vizite shop yo timoun bay tout machann krèm yo nèt kap bourike paske vann krèm pa fasil son pil travay li ye vann savon pa fasil pitit mwen bay love bay lanmou depi se kote kap ban nou love kap ban nou lanmou k pap desann live nou ki pap bloke nou ki pap mete blòk sou nou Emanou thank you cheri for my gift. Genyen lavi ap voye ban mwen. Egare m egare enbesil m enbesil tout moun ki pran m pou enbesil tonnè kraze m se gade m gade yo ri m ri yo. M pa egare m pa enbesil. Ou konprann? Tout ti machann, tout ti machann rete konbyen machann la ki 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 gon 2000 dola k pèdi nan men li, ki gon 4000 dola, ki gon 5000 dola k pèdi nan men li. Hein? Nan bagay piyay, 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 piyay. M pa t konprann zen Kèkèt t ap fè a. M pa t konprann zen Kèkèt la, men lè m vin konprann reyalite Kèkèt la, m di Kèkèt te gen rezon. Atout sa, se mwen menm yo di k t al bay tripotay. Oh, Rachelle la pa gen bon dlo. M pa konn, m pa konn fè tripotay, m pa konn fè tripotay non mwen. M s on fanm ki kare, tout sa m ap di w li, m ap di w li nan boul figi w. Tout sa m ap di w, m ap di w li nan boul figi w. Bagay la di, bagay la rèd. Ou konprann? M ba w tout mwen menm. Tout mwen menm ap mache pwomennen. Ap mache pwomennen tout kote. Kòmsi se renmen m te renmen w oubyen se vle m te vle ede w. Se vle m te vle rann mwen tèt mwen itil oubyen se tchoul ou m te ye jodi a. Se rèstavèk ou m ye. Se bòn lakay ou m te ye. W ap peye sa, w ap peye pa, w ap peye mo sa chè. Gen de bagay ou di yon moun ou peye l chè. Ou wè l. Ke pawòl sa pa tonbe nan lavi timoun yo paske timoun yo se timoun yo ye timoun yo pa konn anyen men ou menm tonnè krazem ou restavèk la se pou ou wèl bon men kounya ou pa menm gon moun ki ka vini ki ka vin bay de kaka pou ou ou pa gon moun la ka vin la ka vin defann ou ki ka vin pran pou ou tout la repiblik soulve nan moudaw lontan tchoul la restavèk la tap gentan monte la rele de anmwe rele anmwe fè kaka. Se lè pa bon pa la pou wè kòman pa bon te bon. Mwen menm Rachelle Samedi gen pouvwa lapawòl mwen tap gentan wè m vin la m fè 2 karate 2 soupwe riye m pa bezwen pè ou konprann m pran pòz wochanmbom grenadye alaso sa ki mouri zafè a yo. Kiyès ki ka monte la vin fè kaka la no wap gen moun pou peye vakabon 1000 dola pou vin bat moun pou ou se sa wap gen wap gen tchanpan chenapan wap gen wap gen wap gen nanm sal bò kote w. Wap gen nonm sal bò kote w. E tonnè kraze m te lwayal m fout tout mwen menm tout nanm mwen nèt. Se nonm sèlman k pat sou biznis la. Se nonm sèlman k pat sou biznis la. Ay pitit an mwen fè byen wi timoun. Fè byen toutotan n ka fè byen fè byen. Yon bann yon bann yon bann yon bann chenapan. Gen de amitye w gen avèk yon moun, menm si yon moun ta pase li wè w nan ti bouch bri a moun nan, l ap pase l ap vide dlo. L ap di, eh moun sa w pa ka nan zen non, ban m vide dlo. No, yon pakèt malpwòpte chawony monte vin la vin di m kaka. Enben kounye a se pou yo mete, se pou yo mete ansanm pou yo peye. Se pou malpwòpte chawony gwoup. Diacha, Dacha, m pa konnen ti pitit Sendomeng nan. Pitit sa m konnen yon moun fou l te ye. Lè m tande Diacha ap pale, m mete 3 fèy zanmann pou m desann tansyon m. Bon mwen menm la, bon mwen menm genlè m pap gade Facebook ankò paske m sanlè, nou sanlè tande m fè stroke. Ah, gade yon kaka. Kounye a m pa gen bil, m pa al met bil twòp, twòp bil, twòp pou mwen nan bouda m. M pa gen twòp bil pou bouda m, kounye a nou soti pou nou fè m fè stroke. Gen de bagay lè m tande yo se anba dra m kouri antre. M pa gen moun pou m rele pou m fè tripotay, pou moun pa antrave m, pou moun pa al di m te di. M pa gen moun pou rele pou m fè tripotay. M pa gen moun pou m fè tripotay, pou m al rele, pou m al di, pou moun pa al di m te di. M oblije rantre an bon dra, m pran 3 fèy zanmann, m foure anba dan m pou m desann tansyon m. Tout moun, tout kote ou pase y ap lave bouda fi a. Y ap lave bouda fi a. Pa gon sòlda. Pa gon sòlda k kanpe k di sètase. Gade de tèt langyèt. M ale, m ale. M ale, paske m pa vle tansyon monte m. M pa vle tansyon monte m, m ale timoun. M pral nan transfè, m pral fè yon transfè la, m voye pou yon bagay mwen Ayiti. Rachou te di w ap voye yon ti pitit, pitit, m pa ka voye kòb pou moun kounya nan moman la. Pa met espwa nou sou mwen. Pa met espwa nou sou mwen. Pou moun nan ap vin mande m lajan, pou moun nou pral joure, nou pral di kaka a. Ban m ti rad sa! Li bèl! Alright baby. Ti rad lan bèl ti rad li ye koupe nan tay li. Ou konprann? Pa vin mande m lajan! Gyèt manman nou, n ap fè groupies vin di moun kaka pou moun. Al fout mande moun lajan. N ap vin mande m lajan, kote m konnen nou? Men Martine di m pa ale, Martine fò m ale paske m gen moun k ap tann mwen. Oh oh, n ap vin mande m, m ap vin mande m, m ap voye nou kaka, n ap vin rele m visye. Eh, e mwen, mwen Rachel la wi, mwen, mwen, mwen. Rachel, fanm Pòtoprens, fanm Site Solèy lan. Timoun Chansrèl la, mwen menm, mwen menm, mwen menm! Mwen menm, mwen Rachel la, Rachel Sandja, e mwen menm, e mwen l ap toujou ye. Se mwen k pote nou sou do. M pote nou sou do n ap di nou pile teta. Se mwen menm Rachel la, mwen Rachel Samedi. Ansyen bon toujou bon. Pitit madan kolo, si w pa mesye kolo, ou pa manyen tèt madan kolo. Ou konprann? Timoun ri Tirmas, timoun gran ri ba Petjoz. Manzè Sandrine, se mwen menm, e mwen menm, mwen fenk parèt pale, ala bèl m prale, e mwen menm, e mwen menm, e mwen menm, ti poul di a, ou konprann gen de lè m tèlman di menm fèy papay pa ka fè anyen pou mwen, tonnè kraze, menm bikabonat pa ka molas mwen, kreyòl pale kreyòl konprann, se ansyen granmoun de la repiblik, moun pa ranse, moun pa jwe avè m, moun pa betize avè m, nan pa gen kaka konsa, ok. Mwen pa ranse, mwen pa betize avè m. Koute yon moun, yon pa anyen soti pou fè m pase pou pa anyen. M tande m te bwè sòs pwa si, m pa janm pase maladi grangou. M beni nan lavi pou sa. Je n'ai jamais connu la faim dans ma vie. Jamè m pa janm konn sa k rele grangou. Se lakay mwen cheri m toujou gon, manman m toujou gon tas kafe la byen cho, avèk de twa pen byen fre. Chak maten machann pen an pase l bay pen. Ou konprann? Letan pou m ta di m grangou, m ap pran yon ti moso pen, yon ti kafe m met anba dyòl mwen, m pa konn sa k rele grangou a, m pa konn sa k rele bagay konsa. Depi m sot lekòl m toujou jwenn manje sou tab mwen pou m manje. Se yon moun beni m ye depi lè m sot anndan vant manman m pou jiska jounen jodi a m ap pale avè w lan la, m se yon moun ki beni. J'ai la misère en horreur. M pa, ou wè m pa sansib pou yon lòt bagay. Men manje a fò w ka nan mezi pou manje. Fò w an mezi pou manje. Konprann vin chita la fè kaka, fè malpwòpte, pran bli l met nan koko w. Men kounya Amerika tèt anba. Amerika tèt anba. Kounya kote byen blan malerèz sa ye la pou moun ta al kanpe anfas li la pou sesi pou sela pou lòbèy. Se bagay sa, se bagay sa di. Se bagay sa di. Oh oh. Moun fè zouk ap di Rachou malerèz. Yo pran ti dikte a yo bezwen mete sou tèt. An mwen pòv yo ye tout. Banm non bagay. Ou wè tout moun ou wè kanpe sou Facebook ap banm kaka la, tout manje lajan m voye tout kaka. Tout manje lajan m voye tout kaka. Okipe yo. Gen lè ap pale m pa okipe yo. E mwen k ba yo manje. Mwen k ede yo peye bil yo. Mwen menm. Mwen menm. Moun ou wè ap.